La, senatè. Ann avanse, ann avanse, mesye, ann avanse. Mesye, nou rantre twòp, mesye, nou rantre twòp. Mesye, ann ba yon bon distans pou nou ka byen fè. Ann ale, ann ale, ann fè yon bon ti bak, ann fè yon bon ti bak pou nou pa jennen. Ok. Te nan antouraj li, te nan menm ekip avè l, ni moun tou ki t ap batay bò kote l, ki t ap batay anfas li. Antanke moun ki nan bòd Nenel Cassy, nou ka konsidere sa kòm yon pèsekisyon politik? Ekoute, nou poko ka di ke se pèsekisyon politik, paske youn nan bagay ki genyen, lajistis kapab deside a nenpòt ki moman l tande nenpòt ki sitwayen. Men sèl sa n ap rete tann, ke gen de kesyonman ke nou kòmanse pa fè sou sa. Paske yè aprè midi, avan menm ke envitasyon an rive jwenn konsène a, e genyen Monthèse Joseph ki gentan poste l plizyè kote. Sa vle di, envitasyon an poko menm rive nan biwo kote ke yo pral resevwa l, paske 3 moun ki te gen dwa gentan wè envitasyon an, 1 se jij lan, dezyèmman se grefye ki pral, se isye ki pral depoze l la, ki pral bay li a, twazyèmman se nan men moun ke ki pral resevwa l la. Ni se pa isye a ki te poste l avan, ni se pa moun ki te resevwa l la ki poste l, ni se pa senatè Cassy kòm konsène ki te poste l, ni se pa jij lan ki te poste l. Lè m gade m wè se Monthèse Joseph ki poste l avan. E lè ke nou konnen kiyès Monthèse Joseph ye, e pou yon envitasyon pral jwenn yon dirijan politik oubyen yon moun ke jij lan estime ke l ta dwe tande nan kad enstriksyon ke l ap mennen sou kesyon asasina Jovenel, ke nou wè se Monthèse ki gentan poste l avan tout lòt moun. Sa a pote nou pou nou reflechi, pou nou kesyone ansanm de, pou nou kesyone sa. Men youn nan bagay ke nou menm nou kapab kontinye pou nou di, nou ta swete ke jij lan li kontinye tande tout moun, paske jodi an fòk jij lan pa bliye ke Ariel Henry, non sèlman an deyò de tout lòt atik ki soti swa Washington Post, Miami Herald ou ansanm de jounal ameriken ki di ke Ariel patisipe nan asasina Jovenel, e ansyen komisè gouvèneman Claude Belfort te mande pou l tande Ariel, e genyen plizyè lòt moun ki mande pou yo tande Ariel, paske Ariel te nan an kominikasyon sere avèk Félix Badio, e jiska prezan n poko tande kote jij lan mande pou l tande Ariel. Gon ansanm de lòt moun, m poko janm tande kote jij lan pran desizyon pou l tande Martelly, ke lè nou pran ansyen senatè Gabriel Fortuné te di ke se parenn Jovenel ki manje l, yo te di se mèt chat la ki manje chat la, sa vle di m kwè ke jodi a, gon ansanm de moun ke jij lan li menm li ta dwe tande, e jiska prezan li poko tande, e pa nou, nou pa la tou pou n di l men ki moun ke l dwe tande, men ki moun ke l pa dwe tande. Jodi a nou kwè ke se de bon ton, lajistis ap fè travay li, ke nou menm n ap toujou reponn a kèlkanswa lè, kèlkanswa dat ke lajistis ta mande ke pou nou vin reponn. Ou di ansyen senatè Fortuné te fè yon deklarasyon, li di se parenn Jovenel ki manje. Kiyès ki parenn nan? Konnen? Bon, ekoute, men tout moun konnen kiyès moun ki te parante Jovenel pou vini nan politik la, vini chwazi. Ekoute, jodi a m pa kwè ke nou vini pou nou vin site. Nou jis ap redi sa yon ansanm de moun, yon ansanm de pèsonalite t ap di anndan peyi a. M kwè ke jodi a yon nan bagay ke pou nou di, E Jovenel pa t goumen, li pa t batay. E nou menm nou prè, nou dakò fòk Jovenel jwenn jistis. Men Jovenel pa t travay pou l te, pou lè l swa li menm oubyen mwen menm oubyen ou menm, kèlkeswa nan nou la ki viktim, kòm youn nan moun ki soti nan milye kote ke l soti a pou l rive kòm prezidan de la Repiblik, li pa t travay jodi a. Si mwen menm m te viktim pou m jwenn jistis, ni ou menm si w te viktim pou w jwenn jistis, e li menm tou, jodi a li arive viktim jiskaprezan, li pral gen 2 zan la. 7 jiyè pral fè Jovenel 2 zan depi ke l asasine. Jiskaprezan l poko wè. E sa n wè k ap fèt la, nou wè se yon ansanm de moun ki jis la, k ap fè, k ap tann lè Etazini di yo avanse, yo avanse, lè Etazini di kanpe, yo kanpe. E jiskaprezan pèsòn pa konn kisa k ap regle, sa k p ap regle. Mèsi. Mèsi. Bon, m panse ke m salye nou. E m panse ke nenpòt sitwayen, kèlkeswa sitwayen an, ke lajistis ka rele sitwayen an. Mwen byen di kèlkeswa sitwayen, lajistis ka rele l. Men jounen jodi a, kòm nou fini pa konprann ke nou se yon dominasyon, sa k ap fèt la se yon pèsekisyon politik li ye, tout moun konprann se yon pèsekisyon politik li ye. E nou anfas jounen jodi a avèk yon dominasyon de loksidan, ankò yon fwa, sou Ayiti. Paske n ap raple nou ke tout moun ki la a, an jeneral, ke dans la première occupation américaine en Haïti, te gen yon gwoup de moun, tankou Paul Léon Sanon, tankou yon nèg tankou Tertulien Guilbaud, de seri de nèg tankou Antoine Sansaricq, moun sa yo, yo te pèsekite yo. Menm jan jounen jodi a nou wè y ap pèsekite Senatè Nenel Cassy. Se nan tranp sa nou konprann bagay la. Jounen jodi a pa bliye ke yo te pèsekite Chalmay Peralt, yo te pèsekite Benoît Bataville e jounen jodi a se menm bagay la k ap repete ankò. L'histoire se répète. Y ap pèsekite Nenel paske Nenel se yon fils d'Haïti ke li ye. Ce sont les fils des Conzé qui persécutent les fils de Chalmay Peralt. Se sa l ye jounen jodi a. Se pa okenn kesyon politik k ap fèt la. Sa a se yon kesyon pèsekisyon politik. E nou wè ke ekip Ariel la, ki se Conzé, nou konprann ke ekip Ariel la, ki se yon ekip soumi, ki se sont des thuriféraires de l'Occident, e sa yo fè senpleman y ap pèsekite moun ki ka kanpe anfas yo. Yo kanpe anfas Nenel, se paske Nenel ap mobilize popilasyon an. Se paske Nenel pa aksepte avèk pwojè ke yo gen an. Pwojè pou yo pa konstwi anyen anndan peyi a pandan tout tan sa a. Pwojè pou yo vòlè lajan peyi a, chak ti kòb ki rete nan kès leta pou yo vòlè l, se sa sèlman y ap fè senpleman anndan peyi a. Se poutèt sa mwen fè apèl avèk l'histoire de ce pays. M fè apèl avèk jèn gason pou n al nan listwa pou n konprann ke te gen yon moman, gen anpil moun yo t ap pèsekite. Tankou Raymond Vilain Kabèch, yo t ap pèsekite misye lòske misye pa t aksepte avèk donk okipasyon amerikèn nan. Enben se sa k ap fèt jounen jodi a. Gen anpil moun. Nèg Lanois, yo t ap pèsekite misye paske l pa t aksepte avèk dominasyon amerikèn nan. Se nan sans sa ke jounen jodi a ke nou reponn prezan. Nou vin sipòte Senatè Nenel paske nou konprann ke moman sa a, se yon moman ke t ap fè pèsekisyon politik. Nou di nenpòt sitwayen, nenpòt sitwayen ki diy, ki se sitwayen ayisyen, yo ka rele l lajistis. Pa gen pwoblèm pou sa. E poutèt sa, Nenel reponn prezan. E nou di, nou kwè se nan pèsekisyon politik nou ye jounen jodi a, ke peyi a anba yon dominasyon, Ariel et consorts, Ariel et ses thuriféraires ap mennen peyi a vè yon ekatonb. Mèsi anpil. Bon, ban m di yon ti bagay ki trè senp. Mwen, m ta renmen ke Jovenel Moïse jwenn jistis. Men avan ke Jovenel Moïse jwenn jistis, gon ansanm de moun ki mouri, m ta renmen yo jwenn jistis. Tankou kouzin mwen, Antoinette Duclaire, m ta renmen ke l jwenn jistis. M ta renmen ke plizyè jounalis, Evelyne Sincère, m ta renmen yo jwenn jistis. M ta renmen moun Lasalin yo jwenn jistis. Sela ve di ke nou pran yon sòt de karma. Lè w pa chwazi bay moun jistis, ou gen difikilte pou jwenn jistis. Men nou menm antan kòm demokrat, antan kòm moun k ap batay anndan peyi Dayiti, nou ta renmen tout moun jwenn jistis. Jovenel se yon Ayisyen ki asasine, nou ta renmen l jwenn jistis tankou tout moun. Menm jan moun Lasalin yo dwe jwenn jistis. Menm jan moun Maya dwe jwenn jistis. Moun Bèlè dwe jwenn jistis. Evelyne Sincère dwe jwenn jistis. Anpil lòt moun ankò dwe jwenn jistis. Se sa l ye. Se yon jij k ap mennen dosye a. Yo di ke l'instruction est secrète, e sa yo di pa vre. A di ke kite l mennen dosye a. Nou menm nou rete konfyan, nou pa pè. E nou di ke nou konprann ke aksyon k fèt la se yon aksyon, se yon pèsekisyon politik, men nou pa pè. Nou pa gen okenn enkyetid, sèlman nou di ke pou nou pa pran nan pèsekisyon politik, se sa k ap fèt la jounen jodi a. Nenel pa gen anyen a revwa kesyon bagay Jovenel Moïse, men kòm se yon jij ki nan peyi l ki rele l, li pa odesi de la lwa, l ap prezante l jounen jodi a, sa l fè ke l prezante l. Mèsi anpil.